Donk, e se egzakteman ce que les États-Unis, ce que moi-même j'ai pu remarquer dans les tweets publiés par l'ambassade des États-Unis en Haïti. C'est-à-dire que je ne vois pas qu'il y a discordance. Ceux qui Je ne crois pas. Ceux qui sont tentés de dire que les États-Unis ont sonné la fin de la récréation ont tort, monsieur le ministre. Bon, je ne comprends pas. C'est un pays souverain. Donc, nous, d'ailleurs, il n'y a pas un ordre qui est passé, comme vous pouvez remarquer vous autres. Donc, c'est tout simplement d'encourager. On encourage. Donc, ça, c'est extrêmement important. Et au niveau du gouvernement, le président de la République, se pa ke li kontan oubyen li alèz nan dirije pa dekrè. Bon, men mentnan, si w gade nan repètwa jiridik peyi a, w ap wè efektivman ke se pa prezidan repiblik la, e prezidan repiblik la p ap inove sou kesyon sa a, gouvènman p ap inove. Men sa ki enpòtan, se ke dekrè ke prezidan repiblik la, ke gouvèneman pran yo, yo gen a wè ak lavi, ak lasante e ak sekirite. Donk, se, ou pa ka pa pran yon dekrè pou òganize eleksyon, de tout fason. Donk, sa li fondamantal. Ò, gouvènman sa a, objektif premye l, se òganize lèzeleksyon pou renouvle pèsonèl politik la. E sa ki enpòtan e nan ankourajman, si w vle, nan tweet Etazini an, se tou senpleman paske yo menm tou, yo kwè, e w ap wè pa gen okenn kote yo site tranzisyon ladan l, donk yo pale de eleksyon, sètadi ke se atravè lèzeleksyon qu'on renouvelle le personnel politique haïtien, puisque nous sommes une démocratie. Donk, lèzeleksyon, se mekanism ki egziste pou, nan yon demokrasi, pou renouvle pèsonèl politik la. Donk, sa, se li fondamantal. E sa, se sou li, m panse ke pou anpil anfaz ta mete. Donk, Lèzetazini ankouraje pou eleksyon fèt le pli vit ke posib. Se menm nan menm demach la egalman, o nivo gouvèneman ke nou ye, nou kwè ke fòk eleksyon yo fèt le pli rapid ke posib. Nou pral rive sou pwen sa, mesye le ministre, men dabò, gen plizyè je ka gade tweet la. Lè Etazini ekri ke gouvènman ayisyen an fè prèv de retenue, sa ta ka vle di jisteman ke yo konstate ke genyen on abi k ap fèt de priz de dekrè yo nan peyi a. Li ta ka sanble ak sa, pa rapò a jan w li tweet la. Dekrè ke nou pran yo, yo gen a wè ak lavi, lasante e sekirite. Donk, se de dekrè ki endispansab pou la gouvènans du peyi. Les élections, e nou di nou a 7 moun sou 9, e la nou konnen genyen diferan sektè ki jeneralman konn voye moun nan CEP a ki pa manifeste volonte pou fè sa fwa sa a. E kisa fòmil la ye? Se ouvè chan an pi laj pou nou jwenn lòt sektè, kontourne sa k pa vle yo. 7 moun sa yo, yo sòti nan sektè abityèl yo oubyen lòt sektè ki fèk rantre nan lis la? Bon, selon lespri atik 289 nan konstitisyon an, e n ap kontinye avèk atik 289.2 nan konstitisyon an, paske fòk Konsèy Elektoral Pwovizwa la li kanpe pou nou òganize eleksyon. E tranzisyon an, li fè anpil mal a peyi a depi 1986. Se nan peryòd tranzisyon yo ke tout dezòd ou ka imajine yo fè. Donk se pou nou pèmèt ke popilasyon an e chwazi sanksyone, m te kapab di, politik yo. Èske yo pa satisfè avèk yon gouvèneman, yon prezidan? Èske yo satisfè avèk yon moun ki nan opozisyon an? Eleksyon se le lieu fondamantal, veritab pou yo al eksprime, m te kapab di, sa yo. Donk fò nou pèmèt yo sanksyone yo atravè lèzeleksyon. Donk gouvèneman kwè ke fòk eleksyon yo fèt de fason kredib, onèt e demokratik. Donk nou gen 7 moun, n ap avanse e m ka asire w ke nan jou k ap vin la yo, n ap genyen 9 moun ki reprezante diferan sektè, selon lespri atik 289 anndan konstitisyon an. Èske nou antisipe sa k ka genyen an tèm de kontestasyon pa rapò a CEP sa a? Èske gouvènman an pran an kont, pa egzanp, les différentes initiatives, cette résolution qui a été signée par 300 organisations et partis politiques récemment, e pou mande ke prezidan fè yon tchoul akò li pou eleksyon ka fèt? Èske nou teni kont de sa yo nan demach ke n ap fè la yo, mesye le ministre? Bon, e men menm sa m kapab di w, c'est que la démarche est inclusive et c'est une démarche participative pour avoir des représentants de différents secteurs au niveau du Conseil électoral provisoire. Donc c'est ce que je peux vous dire maintenant par rapport à la formation du Conseil électoral provisoire. Maintenant, sa m kapab ajoute ak sa, c'est que président Jovenel Moïse li ouvri pou, m kapab di li kwè nan dyalòg, e dyalòg la se quelque chose de permanent. C'est-à-dire que depi genyen sektè ki kwè ke jodi a fòk gen dyalòg, fòk gon akò politik, kèlkeswa sa yo ta ka panse a, prezidan Jovenel Moïse pa janm fèmen, li toujou ouvri a dyalòg politik. E sa li fondamantal. E nou konprann ke eleksyon li mande yon sètèn lejitimite ou yon lejitimite sètèn e pou moun ki gen pou l vini an. Donk sa vle di ke nou menm o nivo gouvèneman an, prezidan repiblik la mwen konnen ke bra l louvri pou dyalòg, bra l louvri pou toujou panse avèk moun ki vle òganize, moun ki vle al nan eleksyon pou yo jwenn yon konsensis. Kwake, jan m di w la, demach pou fòme Konsèy Elektoral Pwovizwa la, li deja yon demach konsansyèl deja, paske konstitisyon an di men kouman pou fòme Konsèy Elektoral Pwovizwa la. Donk, mwen menm, m panse ke se la nou ye jiska mentnan, men jan m di w la, se ke prezidan repiblik la, li trè ouvè au dialogue, très ouvert au dialogue, très ouvert, m te kapab di, a tout sa ki te kapab pèmèt ke rezilta eleksyon le plus légitime que possible. Epi, ann pale de chanjman nan diplomasi.